Hello, hello guys, sa k ap fèt, kòman nou ye, èske nou anfòm? Ebyen, jodi a mwen vini avèk yon bèl videyo pou nou. Depi sou minyati la, nou gentan wè de kisa m pral pale. Byen avan m antre nan videyo a, ban m pran yon ti tan pou m remèsye chak nouvo ak ansyen abòne m yo. Yon gwo bizou pou nou, mwen renmen nou anpil. Ou menm ki pase sou chanèl la ki poko abòne, kisa w ap tann? Abòne, pataje l avèk yon zanmi w, yon fanmi w, mande l pou l abòne. Ban m antre nan videyo a pou jodi a. Ebyen jodi a zen an pa lòt, gen yon gwo zen sou entènèt la, se pa ti pale anpil ki pa genyen. Mwen vin pale nou de Westerlie, Christie, Ralph epi fanatik Jenny Queen yo. Nou konnen gen yon tan Ralph te vin sou Instagram, li te vin pou l sipòte Jenny Queen, li te konn joure Fednaelle anpil. M sonje lè Fednaelle t ap fè inogirasyon shop li a, li te di kote Fednaelle al fè shop la tèlman sal, pa gen moun k ap konnen si se yon shop ki la. Li te di Fednaelle, antanke yon moun ki trè popilè, ki gen ti kòb antre nan men w, rele sou kò w. Sa se peye yo te peye l pou l te vin joure Fednaelle. Aprè yon tan, gen yon fanatik Jenny Queen ki te peye l ankò, m pa konnen si se te pou l joure Fednaelle oubyen si se te pou l pwofite sipòte Jenny Queen. Li te pran kòb li, li vire do l ale, li kite staff Jenny Queen nan. Pou moman sa m ap pale ansanm avèk nou la, Ralph se pi gwo pwomotè Fednaelle te ka genyen. Paske non sèlman li pwomote Fednaelle byen, epi te konn gen yon bann ti zen pasi pala, Fednaelle ap bay repons tou sa, nou pa jwenn bagay sa yo ankò. Ralph antre nan game nan, game nan kòmanse chanje. Tanzantan te konn toujou ap genyen zen Fednaelle, Milova, Christie, Westerlie, Jenny Queen, ebyen sa fè yon bon bout tan Fednaelle pa nan bagay sa yo ankò, Fednaelle pa nan zen avèk moun ankò, imedyatman yon moun ou gen pwoblèm ak Fednaelle, Fednaelle pap reponn ou jiskaske ou santi w nye. Ebyen zen jodi an pa lòt ke jodi a nou konnen se fèt Ralph, se pa tout moun ki poste Ralph, se pa tout fanatik Fednaelle ki poste Ralph, men jodi a se yon gran jou pou li. Christie te deside pou l poste Ralph pou l swete l yon happy birthday. Enben se konsa fanatik Jenny Queen yo ak tout Westerlie te leve nan kò l, y ap di l betiz pasi pala. Ebyen Christie pa t gade sou sa, li di li pa nenpòt ki, li pa ka gade sou tout moun. Yon bò mwen konprann fanatik Jenny Queen yo ki perèz yo genyen, paske Christie se nan kan Jenny Queen nan li ye, li pa nan kan Fednaelle la, epi l al swete Ralph yon happy birthday, ebyen moun yo mande anraje. Westerlie te menm di konsa, yon moun ki fin rabese w, ki fin di w tout sòt de pawòl, epi jodi a pou w al swete l happy birthday, ebyen di m kisa ou ye ma chère. Christie te mache reponn tout moun paske sa l fè a se yon bon bagay li ye. Mwen menm mwen felisite Christie, malgre w tande tout bagay se yon bèl jès li fè. Poukisa tout perèz sa yo, poukisa tout pale anpil sa yo, se paske lè Ralph te soti nan kan Jenny Queen nan, li antre, li lave medam sa yo, w ap jwenn li lave Jenny Queen anpil, li lave Christie, epi li lave lòt tifi ki konn ansanm avè yo a. Premye pòs Ralph te fè a, li tèlman kritike medam sa yo de feyton an, gen anpil moun ki pa gade feyton an. Vrèman vre, feyton an ta sanble san sans, gen anpil moun ki pa ka konprann li, menm fanatik li yo pa t konprann feyton an, Ralph desann li a zewo, paske Ralph vle chanjman nan sinema. Ebyen men pòs li te fè a, mwen pa bezwen li tout pòs la pou nou, nou menm n ap wè li nan ekran an paske m ap kite l pou nou wè l. Li te di 3 ti sesi sela sa yo, 3 ti n n sa yo, yo toujou ap fè an an nan figi moun. Ebyen si n ap gade pa anba pòs la, n ap wè Christie te jèm sa Ralph te di a. Daprè mwen menm Christie pa t janm te gen anyen a Ralph, daprè mwen menm se Ralph se pale l ap pale li jis ap voye moute pou l kapab mete yon fen nan tenten medam yo t ap fè a. Mwen menm se sa m panse. Ann al gade ki pòs Westerlie te fè e kisa li te di nan pòs yo. Westerlie te di konsa gen rezon Fednaelle pa. antre nan kòlèt manzè ankò paske manzè se yon tanbou de bouda, se yon trèt. Banm kite nou pou nou swiv kòman moun yo t ap joure Christie.